Mwen di bonjou, bonswa tout moun ki pral gad videyo sa. Sa depann de lè w ap gade videyo a. E donk, m ap prezante m, non m se Widsage. Anfèt, se premye fwa ke m pral eseye pataje yon ti metòd avè nou sou telefòn pa m nan. E nou menm tou ki pral ede nou e k ap enpòtan pou nou menm ki gen yon aplikasyon ke nou bezwen sere ou kache, san ke nou pa bezwen yon lòt aplikasyon pou nou mete l anndan telefòn nan menm, nou ka sere aplikasyon an. Alò, avan nou kòmanse, m ap swete nou, silvouplè, abòne avèk chanèl la. Moun ki poko abòne, pataje e like. Avan nou kòmanse, m ap montre nou kòman pou nou abòne avèk chanèl la, e ki se chanèl pa m nan. Avan, w ap ekri Widsage. Widsage officiel. Se trè senp. Epi, w ap jis klike sou abòne. Epi ti klòch la ap monte la, epi w ap klike sou ti klòch la. W ap wè l ba w tout, pèsonalize, okenn. W ap klike sou tout. Sa vle di ke la, nenpòt videyo m lage, n ap ka jwenn li avan tout moun ki poko abòne yo. Alò, m swete nou ankouraje m nan sans sa, jisteman pou travay la kòmanse, e m bezwen tou pou nou ban m kèk ide tou nan kòmantè yo, jis pou nou fè kòmansman travay la pi byen, ou konprann. Alò, m konte sou nou, e m ap tann nou pou nou mande m ki pwochen videyo ou kòman pou nou fè sa. Pou nou kòmanse, n ap antre nan paramèt. N ap antre nan paramèt, e pou paramèt, se trè senp. Nou ale nan afichaj. N ap klike sou afichaj. Epi n ap antre nan ekran dakèy. Epi aprè ekran dakèy, n ap wè kote ki make masquer les applications. N ap klike sou li. Kounye a la, yo pral ban nou tout aplikasyon yo la pou n al valè aplikasyon nou vle kache anndan pòtab la. Ann klike. Pa egzanp, mwen, m ap pran Facebook. Klike sou Facebook, epi w ap wè anlè a, adwat ki make aplike. Epi tou w aplike. Epi la, Facebook lan kache. Kounye a nou pral gade nan telefòn nan pou nou wè. E n ap tounen. Lè nou gade la, n ap chache Facebook, nou pa wè Facebook. Sa vle di la, li kache anndan pòtab la, pèsòn pa ka wè l. Donk, e pou n ap retounen sou paramèt ankò, epi nou prale nan menm afichaj lan. N ap antre ankò nan menm ekran dakèy lan. Epi n ap klike sou menm kote ki make masquer les applications. Pardon. Si n tande vwa m konsa, mezanmi, mwen un petit peu fatigué. Bon, se sa k fè n tande vwa konsa. Bon. Epi la, nou prale pou n al demaske Facebook. Epi n ap klike ankò sou kote ki ekri aplike a. Aplike. E donk, n ap retounen nan meni telefòn yo. E jis pou nou chache kote n ap twouve Facebook. Finalman, mezanmi, men Facebook, li afiche. E donk, mwen kwè ke nou wè kòman sa fèt. E se trè senp, nou pa bezwen okenn lòt aplikasyon pou nou sere aplikasyon nou anndan telefòn nan. Oubyen kache kèlkonk, m pa konnen. Donk, se te yon plezi pou m te avèk nou e pataje ti moman sa e ki trè enpòtan pou moun ki bezwen sa, e m konnen gen moun ki bezwen l, e moun tou m konnen k pral kritike, nou pa gen pwoblèm ak sa, se ankò yon fòs pou nou fè travay la. Donk, pa bliye mete yon pous ble, abòne, pataje silvouplè. Mèsi, mèsi, mil mèsi davans à vous tous, dakò? E n ap travay pou lòt pwochen yo, e mwen kwè n ap satisfè, e nou menm tou n ap jwenn tout bon bagay yo. Dakò? Mèsi.